Mesye bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen. Elfonel TV retounen avèk nou jodi a pou yon lòt videyo. Aben, ann fon ti diferans antre blan e ayisyen. Gade kòman m gon bon ti po nwa. Wè, bèl, bon blak. Wè, on bon blak konsa. M ap tou pase diferans lan nan sa a dirèkteman. Nou menm etanke ayisyen, ayisyèn, kisa nou fè? Blan yo, yo fè yon sèten pwodui, yo voye ban nou. Kisa pou nou fè? Pou nou chanje po nou, pou nou chanje koulè nou. Etanke nou fèt avè yon bon ti po. Wè, nou fèt avè yon bon ti po byen swa. Etanke yo menm, pandan yo fè l, yo ban nou pou nou itilize l, yo menm yo pa itilize l. Paske yo tou fèt avè yon po ki nòmal, yo fèt avèk yon cheve ki nòmal, nou menm kisa medam yo fè? Medam yo achte pwodui, blan an voye, blan an voye pwodui ban nou. Nou pran yo, nou pase nan po nou, nou chanje po nou. Bondye fè nou avèk yon cheve, nou chanje cheve a. N achte lòt cheve, nou mete ladan yo. Koulye a, nou di, n ap fè kò nou pli bèl, n ap fè tèt nou pli bèl. Wè, sa vle di nou di nou twò nwa. Gen moun ki tèlman nwa, yo ble. Gen moun ki tèlman nwa, yo ble. Etanke nwa sa yo nwa, se pi bèl nwa ki te ka genyen. Se pli bèl nwa. Nasyon ayisyèn nan. Men, malerezman, nou pa konn konsekans nou. Nou pa konn konsekans po ke nou genyen an. Nou pa konn konsekans cheve ke nou genyen an. Nou pa konnen ke chak nasyon fèt avèk yon koulè diferan. Chak ras fèt avèk yon koulè diferan. Chak nasyon fèt avèk yon cheve diferan. Poukisa lòt nasyon yo pa di y ap fè menm cheve avè nou? Y ap chanje cheve yo. Yo pa janm mete fo cheve. Aben, sa se diferans sa ki genyen antre blan e ayisyen. Gen anpil lòt diferans toujou. Men nou pa pale de diferans sa yo. Nou sèlman pale de chanje po, chanje koulè, epi fo cheve yo. Blan yo fè yo. Yo pa itilize yo. Yo pa bezwen yo. Yo pa bezwen yo. Men nou menm, nou fè foli pou yo. Nou fè foli pou yo. Pafwa ou gen pil bagay ke w ta fè, men ou oblije chanje cheve w. Ou oblije achte yon krèm. Ou oblije achte yon krèm pou chanje po w. Koulye a, lè solèy la leve, ou pa ka mache nan solèy. Paske w pa gen menm koulè ke w te genyen an. Ou konprann? Paske w pa gen menm koulè ke w te genyen an. Medam, mesye ayisyèn yo, ann pran, ann konn konsekans lavi nou. Ann konnen konsekans po ke nou genyen an. Ann nou konnen konsekans cheve ke nou genyen yo. Gade yon bèl po ke m genyen. Si m ta chanje po m, demen si Dye, kòman m ap fè mache nan solèy la? E moun ki te konnen se moun nwa ke m te ye yo, sa m ta fè? Kòman m ap gade yo? Kòman m ap mache nan, m p ap ka mache nan solèy, paske solèy la pral pa bon pou po m. Lòt nasyon yo wè a, paske m ap pran egzanp Chili, se yon peyi fredi li ye. Aktyèlman la nan moman chalè a, li pa fè blan yo byen, li pa fè nasyon chilyèn nan byen. Paske yo pa abitye avèk chalè a, se fredi a k bon pou yo. Èske yo chanje po yo pou sa? Paske solèy la ap fè po yo kangrennen tou nwa. Poukisa yo pa di y ap chanje po yo an nwa menm jan Ayisyen yo? Yo pa fè sa. Enben nou menm Ayisyen, Ayisyèn, an nou chanje fizi zepòl, an n kite jan nou ye a, an n kite l konsa. Epi konsa, n ap wè bèl po ke nou, bon, ti bèl po ke nou genyen an, nou pran swen l byen, epi n ap wè kòman n ap klere. Aben, m di mèsi a tout moun ki te abòne chanèl la e a tout moun ki pral abòne ak chanèl la.